M ap salye tout oditè, oditris ki branche Guy Wewe la aswè a. Se yon plezi pou mwen pou m fè yon ti pale paske tout moun konnen ke m ap viv ann Ayiti e mwen menm, fanmi m, nou tout se ann Ayiti ke n ap viv. Men sa fè kèk tan depi nou tout ap asiste katastwòf sa anndan peyi a. E gen de moun ki panse ke se te vòlè ki te pase lakay mwen. Se te vrèman de gang ame ki te pase lakay mwen. Se te 8 jèn gason ame jisko dan ki te rantre lakay mwen. E gen moun ki di se kou monte oubyen sesi sela. Menm si se kou monte, men mesye yo pran risk kanmenm pou yo vin lakay mwen. Sa vle di kisa? Si w ka rantre lakay Rutshelle ke tout peyi a konnen, k ap travay pou kilti ayisyen, k ap travay pou kilti ayisyèn nan, pou voye kilti ayisyèn nan monte. Si w ka dakò pou antre lakay mwen, kay kiyès ou p ap antre? Trè byen. Donk, mwen menm, mwen se yon viktim de sistèm nan. Gen yon pakèt moun ki son viktim, yon pakèt viktim de sistèm nan. Donk, m pa panse ke jodi a la, revandikasyon pa m nan sèlman konte, m panse revandikasyon anpil lòt moun ap konte paske nou tout nan menm bato a. Ou t ap ban nou de istwa ki trè enpòtan la, Rutshelle, de bagay ki trè enpòtan pa rapò a sa k te pase w la, e desizyon ke w pran. Ou di 8 jèn gason antre lakay ou, avan menm nou rive nan reyalite sa, 8 jèn gason antre lakay ou, Rutshelle, esplike n sèn sa. 8 jèn gason antre lakay mwen. 8 jèn gason. Anfèt, m te sòti, m te sòti, mwen menm, pitit mwen avèk yon moun ki t ap kondwi pou mwen. Lè nou rive devan lakay mwen, jeneralman nou toujou rele dam nan pou l vin ouvè pou nou. Lè nou rive devan lakay la, n ap rele dam nan nan telefòn. Nou rele dam nan deja pou l vin ouvè. Lè nou rive devan, jeneralman li toujou gentan ouvè baryè a. Rele, li pa janm ouvè baryè a. Klaksone, li pa janm ouvè. Epi moun ki t ap kondwi an desann l al sonnen bèl la, li pa janm ouvè. Epi mwen menm m pa t ap kondwi paske pa bliye m t apèn fè operasyon. Donk, se yon moun ki t ap kondwi mwen. Wi, lè demwazèl la ouvè pòt, lè pòt la ouvè, se youn nan mesye yo ki ouvè pòt la epi l kouri kache dèyè pòt la. Letan ke demwazèl la gentan reyalize sa, l pou l kouri, mwen menm letan pou m reyalize ke se vòlè k anndan lakay mwen, zam te gentan nan tèt mwen. Ou te gon demwazèl avè w? Ou te gon demwazèl avè w nan machin nan? Li gentan kouri? Wi, m te gon demwazèl ki t ap kondwi pou mwen. Li kouri li menm? Ki t ap kondwi pou mwen. Li kouri. Egzak, li kouri desann. Mwen menm, mwen chita nan machin nan avèk pitit mwen, machin nan t ap mache. Epi letan pou m reyalize ke se vòlè k lakay mwen, zam gentan nan tèt mwen. Mesye yo di m, Rutshelle, desann machin nan, antre, pa pale, pa fè bri. M desann machin nan. Donk yo idantifye yo menm? M fè egzakteman sa yo di m, m di kisa nou bezwen? Kòman? Non, mesye yo konnen m! Yo konn kay kiyès yo vini, yo konnen m, yo idantifye m menm. Okontrè, lè gen youn k ap frape m nan figi ki ban m twa kalòt, on lòt di ke, mezanmi pa fè sa, lòt la di, a, e Rutshelle wi menm, ou pa ka fè sa non, e Rutshelle wi. Donk, nèg yo konnen kote yo te vini an. Se pa de moun ki pase pa aza. E nèg yo konnen kòman kay m, kòman, nèg yo konn tout enfòmasyon nèt. Nèg yo pa t vini pa aza. Donk, se youn nan rezon ki fè m di w ke ensekirite a, li ap frape lakay nou tout, kèlkelanswa ras ou ye, jòn, wouj, malere, boujwa, nenpòt moun ou ye anndan peyi a, ou pa egzan sa k ap pase la jodi a. E Rutshelle, sa k pi grav nan ka sa a, mwen menm, m te gen chans fè yon vwayaj avè w yon lè, e m te gen chans al lakay ou yon lè, paske nou te desann avyon ansanm, piske m te gen moun ki te vin dèyè nou, m te tou ale avèk ou. Egzakteman. Ou rete nan yon katye rezidansyèl, youn nan katye ki pi sekirize nan Petyonvil la. Egzakteman, egzakteman, egzakteman. Medam e mesye, sa m ap di nou an, se m p ap site katye a, m p ap site katye a, m p ap site zòn nan, men katye sa n ap di nou la, se youn nan pi bèl kote ki genyen nan Petyonvil la, e se youn nan kote ki pi sekirize nan lespri tout moun. Egzakteman, egzakteman. E malgre sa, e malgre sa, nèg yo rive rantre, yo rive fè konplo y ap fè a, yo rive pran sa yo te vin chèche a. Men Dieu merci, ou konprann, se petèt poko moman pa m pou yo te fè m, aprè kalòt yo ke m pran, pou yo te ka fè m nenpòt ki bagay, e se te an prezans pitit mwen, ou konprann sa m ap di w la, lè m di mezanmi mesye m avèk pitit mwen, yo di m non, non, pa enkyete w non, nou p ap manyen timoun nan. E efektivman mesye pa manyen pitit mwen, pitit mwen, m ap di pitit mwen al kache, l kouri al kache anba yon tab, podyab, l ap asiste tout bagay sa yo. Mwen menm k ap viv anndan peyi a, k ap mache jwe tout, m pa t janm vrèman santi m secure. Epi chak fwa m ap soti, m di, ou Bondye pran devan m dèyè. Epi m ap viv avèk yon pè. E gen anpil k ap viv avèk yon pè anndan peyi a paske ensekirite ap vale teren. E jan m di jodi a, desizyon sa se m pran l, mwen di, you know what, fuck, mwen sispann paske nenpòt bagay ka rive nou sou wout la. Si nou kanpe n ap gade jan bagay la ap vale teren la. La kounye a, yo te konn ap atake moun nou konnen, kounye a ap atake inosan. Ou konprann sa m ap di w la? De moun ke nou pa konnen, de inosan, de timoun lekòl, kòmsi bagay la rive nan yon lòt dimansyon kounye a. Men kesyon m ap poze w Rutshelle Guillaume, kisa w pèdi anndan? Èske yo te konnen w gon bagay yo te sible egzakteman? M pèdi yon pakèt, m pèdi yon pakèt bagay, m pèdi, si se pou pèdi, m pèdi yon pakèt bagay ke m pa regenyen ankò. Men m panse ke lavi ke nèg yo kite pou mwen avèk pitit mwen, se sa ki te pi enpòtan pou mwen. Èske, non, men si se pou pèdi, m pèdi kòb, m pèdi bijou, m pèdi pafen, m pèdi yon pakèt bagay ki te lakay mwen. Tout sa ki te estime enpòtan, m pèdi 3 òdinatè, laptop pa m, laptop pitit mwen, tout sa ki te enpòtan, ke yo te ka al avèk, y al avè l. Èske nan entèvansyon ki fèt anndan kay la, ou wè nèg yo te gen yon kote presi yo prale, yo gen yon bagay presi yo t ap chèche, oubyen nan moman an la, ou gen yon bagay de valè? Yo te gen yon bagay presi yo te vin chèche. Wè, yo te gen yon bagay presi yo te vin chèche. Èske, kisa sa, daprè ou sa te lajan, oubyen yon bagay ou konnen ou te genyen ou pa t genyen, yon moun fèk konnen ou genyen l? Non, se yon bagay ke m te, se yon bagay ke m te genyen ke yo te vin chèche. Nèg yo konnen egzakteman sa yo te vin chèche a. Mwen menm se pa sa yo te vin chèche a ki te enterese m, se le fèt ke yo gen ase de kouraj pou yo vin, pou yo vini lakay mwen. Men sa w ap di a la grav. Ou konprann sa m ap di w la, yo gen ase, e kòmsi mesye yo, kòmsi yo dakò ke kèt se lakay Rutshelle prale. Nan ka sa Rutshelle, kisa Ki swivi ki fèt avèk bò kote lapolis? Ou pote plent? Èske gon eleman denfòmasyon ou jwenn sou sa? Tout bagay te fèt nèt. Tout bagay te fèt nèt. Tout bagay te fèt nèt. Men nan, m pa bliye nan moman an, nou te gon grèv. Mesye yo t ap fè yon grèv. Mesye jij de pè yo t ap fè yon grèv. Nan grèv. E ke li te vrèman difisil pou mwen pou m te jwenn. Nan peryòd, se te nan peryòd grèv la. Donk nan pa, nan, nan, Men jou sa a, lapolis te vin lakay mwen, yo fè konsta, eksetera. Tout sa ki te sipoze fèt legalman fèt, men aprè, ou konprann, l'enquête se poursuit. L'enquête se poursuit. Aprè l'enquête se poursuit, on a d'autres problèmes, kòmsi. Gen lòt bagay ki vin rive. Nan dosye a, donk. Gen lòt bagay ki vin rive Rutshelle ki pral eklipse dosye sa a, ki pral fè moun. E Brex ki te ap entèveni talè a la a, di yon bagay, e fò n pa ta kite yon lòt evènman rive pou eklipse sa k ap pase la a. Se le moment ou jamais, se dènye gout dlo ki ranvèse vaz la, fòk nou aji, fòk nou fè yon bagay. Je le pense aussi, je le pense aussi. Men gen anpil, gen anpil moun. Le moment ou jamais. Gen anpil moun ki t ap kritike w sè dènye tan, nan jou sa a, ant yè e jodi a, paske w pa janm pale sou sa k te pase Evelyne Sincère la. Se yon bagay ki entèpele anpil moun kòm atis popilè. Mwen pa t okouran, mwen pa t okouran. Mwen fè tout wikenn nan, de vandredi jiska lendi, nou te nan des villes de province. Nou pa t okouran de sa k t ap pase sou rezo sosyo yo. Se lè m tounen Pòtoprens yè maten nou reyalize ke gon katastwòf ki pase. Nou pa t okouran, nou pa t gen sinyal. Mwen menm m fè tout wikenn nan san vrèman on sinyal sou telefòn mwen, m pa t vrèman konn sa k ap pase sou rezo sosyo yo. Men mwen wè kèk moun la ou bay kèk repons la ki enpe parèt swadizan, gen moun ki twouve ke ou te on ti jan trè pèsonèl, menm avan ou te pran desizyon pou cancel prestasyon yo. Men non, se de repons ki fristran, paske pa bliye ke mwen menm tou m se on viktim de sistèm nan. M se on viktim de ensekirite k anndan peyi a. Donk gen de moun ki kanpe dèyè telefòn yo, ki pa janm viktim de anyen, e se yo menm k ap kritike w, k ap di w ou pa fè dis, ou pa fè dat. Mwen menm, vòlè, lè sa te fin rive lakay mwen, anpil moun te di konsa ke se bòz ke m t ap fè. Wè, se vre. E bagay sa, m panse se youn nan bagay ki fristre m anpil anndan peyi a, pandan ke yon bagay konsa rive m. Se vre m pa pral etale, m pa pral di fè live, eksetera, men tout moun te okouran ke vòlè pase lakay mwen. Ok, ok, ok. Ou konprann sa m ap di w la? Men gen de moun ki te sèvi avè l kòm toujou gen yon bagay ki pou di. Depi se Rutshelle li rive, fòk toujou gen de moun ki kanpe la, k ap devye moun yo, k ap mete lòt bagay nan tèt moun yo pou fè yo konprann ke sa k ap fèt la la, se de bòz, se lòt bagay, pandan ke bagay la reyèl. E m te fè yon tweet sou sa, m di lè li rive yon inosan oubyen lè li rive yon moun pa nou, lè sa n ap konprann nivo ensekirite anndan peyi a. Men kounye a la, ou konbyen prestasyon Rutshelle deside anile an siy de pwotestasyon pa rapò a sa k ap pase la pou wikenn sa a? Plis ke 10 prestasyon. 10 ou di? Plis ke 10 kòb Samuel pa gen pou remèt la. Donk sa vle di, konbyen, èske ou ka enimere jiska ki dat la ou ta sipoze reprann aktivite w Rutshelle Guillaume? Jiskaske nou kòmanse jwenn yon repons, paske si nou kite sa ale konsa, desanm nou pi mal, ou dakò avè m? Paske sa ap kòmanse an novanm, men ou dakò avè m, si sa kontinye, desanm nan la, se desanm nan la, se dead, se mò. Se de prestasyon ke w kontra siyen, ou gen depozit nan men w, e kòb sa yo ou deside remèt yo. Sa son gwo aksyon kanmenm, Rutshelle. Se kanmenm pou montre ke aksyon sa yo, se ekivalan nivo ke aksyon ensekirite a frape w tou. Antanke mè, m pa ka, antanke mè, m pa menm santi kouraj mwen menm pou m ta kanpe devan piblik pou m ap di evenman an lè oubyen èske gen fanatik Rutshelle ki la. Antouka, m pa konnen si w gon mesaj espesyal a kèlke zòn ou te gen pou jwe, m panse se le moman pou di moun yo, pou lanse yon mesaj piblik. Mwen te deja di sa nan nòt la, mwen koube m byen ba devan piblik la e m panse ke piblik lan byen konprann le fèt ke nou fè chwa pou nou anile kèlke dat Rutshelle te genyen pou pote solidarite a Yoveline paske m panse ke li merite sa. M panse ke revandikasyon ke n ap fèt jodi a, li pa revandikasyon Rutshelle, li pa revandikasyon yon sistèm, li pa revandikasyon yon kalite de moun, li se yon revandikasyon tout moun, paske nou tout konte. Trè byen. E nou tout nan menm sitiyasyon. Ke w t ap viv lòt bò dlo, ou jwenn fanm ou isi kanmenm. Trè byen. Nou tout nan menm panye. W ap viv ann Ayiti, ou nan menm sitiyasyon an. Egzakteman. Trè byen. Antouka, Rutshelle, mèsi pou. Donk, sa se pou n ap fè divèsyon oubyen voye pwent sou moun, moun ki te fè tèl kòmantè, moun ki pa t sipoze byen pale, pito nou met fokis la sou mande gouvènman peyi a, mande moun ki mèt peyi a, mande leta pou ba nou sekirite, paske se sa nou bezwen. Ensekirite ap vale teren, yo pa gen kontwòl li, nou pa gen kontwòl li, se sèl yo menm ki pou sa ki kapab ba nou yon pi bon direksyon. Donk, si jodi a la revandikasyon se mande moun yo, yo kanpe avèk koze ensekirite sa. Si Rutshelle pa gen yon repons ki jwenn pa rapò a ansanm de mouvman k ap fèt nan peyi a la e pa rapò a desizyon ke w pran petèt ki pral enfliyanse dòt moun, jiska ki kote Rutshelle prè pou l rive pou kanmenm mande kanpe zak ensekirite k ap fèt anndan peyi a? Alo? Jiska ki kote? Jiska ki aksyon ou prè pou fè aprè sa a ou fè la a pou kanmenm manifeste mekontantman w pa rapò a zak ensekirite yo? Bon, mentnan, nou kòmanse la avèk nòt de près la, nou kòmanse ap kanpe espektak yo, tout sa ki gen pou fèt yo ap swiv. Donk si gon manifestasyon, Rutshelle ap pran lari a? Ki dwe, n ap pran lari a. M te konn nan manifestasyon deja. Lè m te lekòl nòmal, m te konn nan manifestasyon deja. Se pa premye fwa m pral di tèt mwen m pral patisipe nan yon manifestasyon. Trè byen, trè byen. Petèt moun yo konn Rutshelle atis la, men yo pa konn Rutshelle entèlektyèl la. Lè m te lekòl nòmal siperyè, gen de revandikasyon ke n ap fè, se lari a nou pran. N ap raple w te konn nan syans filozofi, se sa? Egzakteman. Trè byen. Enben, Rutshelle Guillaume, mèsi bokou. E nou salye aksyon w lan. E se nan kad sa a nou fè emisyon sa a. Mèsi tout moun ki te branche. Pa bliye m di nou ann kenbe fokis nou, fokis nou pa lòt bagay ke mande jistis pou tout moun ke ki koule anba bal enjisteman anndan peyi a. Fokis nou pa lòt bagay jodi a, se pa tire pwent sou lòt, se pa joure lòt, se mande moun k ap viv anndan peyi a, mande pou yo konsidere nou tankou moun anndan peyi a, mande, mande, fè, mande otan pou enjistis k ap fèt anndan peyi a. Trè byen. Mèsi Rutshelle Guillaume, se te yon plezi pou nou te genyen w nan emisyon an. Mèsi, mèsi Wewe. Kenbe fokis ou, babay. Babay. Mwen aprann e mwen wè gon nòt ki soti ki anonse l'arrêt de tes activités pendant ce week-end en signe de protestation par rapport a ak ensekirite k ap monte nan peyi a e sitou dènye gout dlo ki ranvèse vaz la ki fèt sou Evelyne Sincère. Wi, mwen la. Ki fèt sou Evelyne Sincère. E ou menm ou deside kanpe tout aktivite. E dabò, avan menm ou se yon viktim de ensekirite nan peyi a, Rutshelle, e ban nou enpresyon e poukisa ou fè chwa sa? Dabò, m ap salye tout oditè, oditris ki branche Guy Wewe la aswè a. Se yon plezi pou mwen pou m fè yon ti pale paske tout moun konnen ke m ap viv ann Ayiti. E mwen menm, fanmi m, nou tout se ann Ayiti ke n ap viv. Men sa fè kèk tan depi nou tout ap asiste katastwòf sa anndan peyi a. E gen de moun ki panse ke se te vòlè ki te pase lakay mwen. Se te vrèman de gang ame ki te pase lakay mwen. Se te 8 jèn gason ame jisko dan ki te rantre lakay mwen.